La perversité, c'est dépourvu de sentiments et de sens moral. Gen bagay, menm lè moun pa konvèti, si w ta moral, ou pa ta dwe fè l. Ou pa ka granmoun pou w ap pran timoun piti. Ou pa ka granmoun pou w ap pran timoun piti. E se kote legliz la, anpil timoun viktim. E pa sèlman nan relasyon sa yo koulye a non. Menm anndan legliz tou, timoun yo piti. Menm anndan legliz a wòb la, legliz mesye yo mete wòb la, se pa de ti gason k viktim, e pa de pedofil, e pa de ti gason yo vyole. Legliz a wòb la, sou pretèks nèg pa marye, epi y ap vyole ti gason. Yo chanje sèks la, epi yo gen plas avèk mè yo. Gen legliz menm, mesye a wòb sa yo, yo gen yon simityè dèyè legliz la pou yo antere timoun k avòte, paske yo pa gen dwa marye. Kòman w fè chè sè ansent? Alò, legliz la sal. Latè sal. Latè santi. Latè souye. E si Bondye poko vini, se kèk moun li vle sove. Latè an pitrefaksyon devan zye Bondye. Non sèlman sèks la bay traka, men y a osi la maji. La maji. E la maji se yon grav pwoblèm. La maji se yon bagay grav. La maji. E jodi a, maji a pa sèlman sou latè, men maji a tou, li anndan legliz. La maji, la maji. Nèg k ap fè wonga. E sa Pòl di la wi. Nèg ki wongatè. Jodi a legliz lan, ou wè anndan kay la, ou wè viris la nòmal pou ou menm, men konnen ou pa konnen ki reyinyon satanik k ap fèt sou do latè. Se konnen w pa konnen ki gran chèf baka k ap reyini sou do pèp Bondye a. Men sa yo pa konprann nan, Bondye fidèl. Amèn. Sa yo pa konprann nan, Bondye reyèl. Gen l'homme propose, mais Dieu dispose. E petèt jodi a, lè gran mason lòj, lè m ap pale de lamaji, m wè lè fran mason, e m ta renmen w konprann sa jodi a. Lemonn pa dirije pa chèf deta yo vre, men se pa lè fran mason, se mesye fran mason sa yo, se yo k ap deside, se yo k ap di ki sa k dwe fèt, ki sa k pa dwe fèt. Lè m di mason, m pa di ti pastè k mason tèt chat, ti mason ak ti bag, ti mason pye atè. M ap pale w lè gran mason ki afilye a syèj sosyal la ann Angletè, a syèj sosyal la kote ke la fanmi Bush se yon gran reprezantan legliz dan le jodi a. E sa ke yo di a, nou pa ka twò trust chèf deta yo. Tous les chefs d'État sont des francs-maçons. Prèske tous les leaders politiques, yo se franc-maçon. Prèske tous les sénateurs, prèske tous les députés, prèske tous les magistrats, prèske tous les gouverneurs sou latè, yo tout se franc-maçon. Dèyè lwa dyab la menm deklare, lè w nèg chèf deta, anvan w prete sèman, se pou yo sakre w mason, se pou yo kòmande w mason, se pou yo ba w grad mason. Sa vle di ke lè Letènèl di konsa, le monde est sous la puissance du malin, sa se yon verite li ye. Jodi a se dyab k ap dirije latè, men pandan ke latè anba kontwòl li, men moun Bondye yo, paske nou menm, nou pa depann de dyab, nou se yon ras eli, amèn, nou se yon nasyon sent, nou se yon pèp aki, nou se yon sasèdòs wayal. Menm lè se lè franmason a Londres k ap deside pou latè, men sa y ap deside a, y a sezi wè, pandan y ap fè plan aneyantisman total, pandan y ap fè plan eliminasyon ras imèn nan, epi mèt tè a, mèt syèl la desann, epi l bay son twonpèt la, au son de la trompette, à la voix de l'archange, epi li pase, li ramase pa l yo. Sèl sa m konnen, m pa moun latè, m pa moun latè. Kiyès la k dakò sa la, en? Nou pa moun latè. San lè m kole, san lè m konekte, masonlòj pa ka deside. Les savants, les scientists, les chefs d'État, se pa yo k pou di si latè ap peri, si moun ap mouri ak viris la. Men se Bondye k deside. Dènye mo a, se Bondye k genyen l. Bondye k genyen l. Donk se viris, se lòm ki kreye sa wi. Se lòm ki fè viris wi. M pa konn si se yo k lage l oubyen si se sove l sove sou yo, yo pèdi kontwòl li. Men se lòm wi k lage n nan sa n ye la. M ta konprann sa wi. Se lòm ki lage n nan sa n ye la wi. Se pa viris la pa rete konsa l pap li parèt non. Se kreye yo kreye l wi. Gen dèzòm y ap peye menm. Mwen montre w jan lòm mechan. Gen dèzòm y ap peye menm lon dyòb pou kreye viris. Yo kreye sida. Yo kreye Ebola, yo kreye pès, yo kreye tout tenten, tout pwazon kounye a pou atake lòm. Sa vle di ke kounye a, ok, pa konprann ke viris sa k gen la, se le fruit du hasard, se menm jan bagay, ou al anlè pran. Non, se yo k kreye l. Se yo ki mete l. Ou wè jodi a, tout moun ap soulve, tout moun kòmanse vle ankete sou Lachin, kote bagay sa soti, paske yo pa t prevwa ta gen dezas konsa. Se yo ki mete l. Men tout bagay sa kounye a, tout san moun sa yo ki vèse la kounye a, ou panse Bondye p ap mande kont ak savan yo, li p ap mande kont ak koupab yo, avèk mechan yo, car la bouche des menteurs sera fermée. Dieu est fidèle. Dieu est réel. Jodi a, syèk sa, se dwòg karakterize l. Dwòg, dwòg, l'amour de l'argent, batay pou lajan. Li va di m nan 1 Timothée 6 verset 10, li va di m ke l'amour de l'argent est la racine de tous les maux. Jodi a, aprè viris sa, m espere moun ta repanse de lajan. E lajan gen limit. Lajan pa ka bay lavi. Ou gen lajan, ou pe al nan makèt. Ou gen lajan, ou pa ka jwenn sa w bezwen an. Ou gen lajan, ou pa ka achte. Ou gen lajan, ou pa ka soti. Lajan gen limit. Tèlman w panse ak lajan, ou menm k ap fè chèlbè, ou menm k ap imilye moun pou degouden, ou menm ki panse w pa kanmarad moun pou metye. A, doktè ki te gen anpil fyète, doktè ki te gen anpil fyète, nès ki te gen anpil fyète, jodi a, lopital pi mal ke Irak. Pito yo voye moun an Afganistan, yo pa voye yo Irak. E depatman Deta gen lis nwa li bay, li mete Irak, Afganistan, li mete Yemen, li mete Iran, li mete Ayiti. Men jodi a, se pou yo mete lopital. Se yon zòn a risk, se yon zòn de danje. Jodi a, ke chak moun atravè tan sa a, gon lòt sajès, gon lòt refleksyon. Jodi a, lan syèk monn sa a, gon kesyon lamòd, legliz, ou pa konn ki plan. Men plan mesye gwo stilis yo gen kounye a. Yo bezwen kreye yon sòt de rad inivèsèl, sa ke lan tan sa a, pou pa gen rad ni pou fi, ni pou gason. Sa vle di, se plan sa, y ap travay sou plan an pou tout rad k ap fèt, pou gon rad inik. Alò, ou konprann legliz la, lè m ap chante ka reponn san près, Ozana, Ozana, si w santi w alèz sou latè a, fè k gade w. Men jodi a legliz la, moun ki sove yo, yo santi yo pa alèz sou latè. Nou santi, amèn, li te lè pou n ale. Mwen menm nan tout priyè m chak jou, se yon sèl bagay mwen di, Amèn, vyen Seyè Jezi. Amèn, vyen Seyè Jezi. Lè a rive pou n ale. Latè fini, latè sal, latè souye, sèks anvayi, lamòd moun toutouni ap mache. Se yon bagay ekstraòdinè. Moun ki online yo konprann sa m di la. Pou gason gen yon kolan sou li, epi l ap mache, epi l ap eseye bare konsa. Ou pa gen anyen w ap bare. Se yon kolan w mete, epi yon kolan. Legliz, pou montre ke jan dyab la fè moun yo odasye, moun yo sanwont. Pou gason pran kolan, pou gason a yon kolan, epi ap mache a yon ti valiz fanm anba bra li. Men ki tenten sa? Ou pa tan santi, epi lè y ap mache, yo plis fanm ke fanm, yo fè plis jès ke fanm nòmal fè. Epi valiz anba bra yo, bon gen k tèlman sanwont, yo gen kolan, yo met zanno, yo met talon kikit, epi y ap mache. Bon gen ki tèlman grav, menm soutyen yo mete, malgre yo pa gen tete. Dyab fè lòm san pidè. Dyab fè lòm san karaktè. Alelouya. E m ap fini pou m di w, se sa m pral retwouve Pyè. Lè Pyè di Izrayèl konsa, soti nan mitan yo. Amèn. Kiyès ki ka ede m di sa la maten an? Soti nan mitan yo. Kiyès ki ka leve men w nan lakay ou la? Leve men w, di m ap soti nan mitan yo. Lemonn sal, lemonn santi, lemonn mache tankou labou, lemonn viv vi bestyal. M ap soti nan mitan yo. E sa ke ou menm ki se moun Bondye, li rive nan yon lè pou fè diferans. M ap pale ak pèp Bondye a kounye a. Men eta latè, men jan y ap viv. Latè viv sal, latè viv nan labou, gason ak gason, moun ak bèt, pònografi, imoralite, mastibasyon, adiltè, remaryaj, divòse, mache toutouni, tatouaj, fo cheve, fo zong, fo plim je. Legliz de Dye a, soti nan salte sa yo, soti nan vye dekò satanik sa yo, li pa posib. Alelouya. A, mwen m bezwen ale. M pa konn si gen moun ki bezwen ale, men mwen m bezwen ale. M pa konn si gen moun k atache ak lajan, ak latè, men mwen m bezwen ale. Alelouya. Kiyès la k bezwen ale la, en? Mwen m bezwen ale. E pa kowona k ap pote m ale non. Jezi k ap vin pran m la. Mwen m bezwen ale. Li lè pou n al lakay nou. Kretyen, preparez-vous. Nous sommes à la veille de l'enlèvement. Ke legliz fè diferans. Legliz sot nan salte. Legliz rantre lakay ou. Chanje mòd la. Chanje stil de vi a. Se pa sèlman nonm, ey, frè nonm, rale kò, teyoloji nonm, rale kò. Que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps soient conservés. E pa pou ryen y ap travay sou mòn si kò pa t gen valè. Si kò pa t gen valè. Ou menm k ap di se pa kò, ou nou met aksan twòp sou kò. Wi frè m, kò a ladann. Ou menm sè m, kò a ladann. Ou menm k ap gade m la, pastè sa ekstremis lan. E pa mwen ki ekstremis non, se Labib ki ekstremis lan. Ne savez-vous pas, kisa ye, que votre corps, votre corps, kisa li ye, est le temple du Saint-Esprit et que l'Esprit de Dieu habite. Alò kounye a, Lespri Bondye anndan kò mwen, kounye a, Lespri Bondye pral met fo cheve. Ah, epi ou di m sa, Lespri Bondye pral met fo plim je. Lespri Bondye pral met fo zong. Lespri Bondye pral pran lari a kolan, kolan, ak kolan. Lespri Bondye ap pran lari a ak tete l deyò. Lespri Bondye pral nan bal, l ap danse ak vakabon. Lespri Bondye. Lespri Bondye pral li sou mwen, li pral nan kominyon. Lespri Bondye, Lespri sou mwen, se kè a Bondye bezwen, m ap danse bal. Vakabon, imoral, lemonn anndan w. N'aimez point le monde ni les choses qui sont. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point. Ou konn ki lè w renmen lemonn? Se lè w ap defann lemonn, lè w ap pran pou lemonn, lè w ap soulve moun kont moun, lè w ap di sa pa ladann, sa twò egzajere, lè w ap di a si moun nan marye, li jèn, mari l kite l, li ka remarye. Ou renmen lemonn. Lè w plase, ou renmen lemonn. Lè w nan adiltè, ou renmen lemonn. Lè w vòlè, ou renmen lemonn. Lè w nan mastibasyon, ou renmen lemonn. Lè w prete ou pa peye, lè w achte ou pa remèt, ou renmen lemonn. Lè lang ou sal, ou renmen lemonn. Lè w ap mache toutouni, lè fanm ap mache ak pantalon, ou renmen lemonn. Lè w gen fo cheve, lè tout zòrèy ou pèse ak 50 zanno, lè dwèt ou gen 5 bag, ou renmen lemonn. Lè pye w gen chèn, ou renmen lemonn. Lè zong pye w byen long ap chire, depi se ba ou mete, pye w chire tout ba yo, si w konn pye malfini, ou renmen lemonn. Ou renmen lemonn. Oh, alelouya, m santi m ap beni la. M genlè pa gen moun k ap beni avè m la. M pa konn si YouTube, m pa konn si Facebook ap beni la. Legliz la ke on ne se moque pas de Dieu, tande. Jodi a, gon bann moun ki legliz ki panse w sove. Ou poko sove. Amen. Gon bann moun ki legliz k ap pèfòme, k ap pran pòz sta. Ou poko sove. Se jan w ap viv montre ou poko sove. Ou mètdam toujou. Ou plase toujou. Ou nan fè sèks toujou. Ou nan vòlè toujou. Ou nan pòno toujou. Ou poko sove. Ou nan bal de salon an kachèt, ou poko sove. W ap pran dwòg toujou, ou poko sove. Ou nan tout kafe, nan night club ak vakabon, ou poko sove. Malgre w ap pran lasèn, ou poko sove. Amen. Se yo k pou gade jan m ap viv pou yo di gon bagay ka moun sa yo. Se li di e oubyen de pa une bonne conduite, hein, de bon caractère. Ok. Jodi a, se pou sensè. Sensè ak tèt ou, sensè ak Bondye, w ap sensè ak moun ki bò kote w. Ok, jodi a, nou pa t ap regle eksteryè. Jodi a, viris la avili legliz la. Viris la avili legliz la. Viris la fè nou wont. Nou pa t kanpe sou anyen. Tout nèg t ap kanpe sou glwa, sou fòtin, sou repitasyon, sou fyète, se sou pwa yo, sou show business, sou bodyguard yo, sou pa m pi bon, sou fè defè, sou espri lachè. Nou pa t kanpe sou Bondye. Pa t, alelouya. Nou pa t gen dèzòm k ap anseye pèp la pou l di yo jan pou yo sèvi Bondye. Legliz, men ki jan w pral rekonèt pastè vakabon, pastè imoral. Se nèg ki pa janm preche sanktifikasyon, pastè vakabon. Nèg ki pa janm preche repantans, lidè vakabon. Nèg ki pa janm preche le retour de Christ, lidè vakabon. Lidè vakabon sa yo, se latè ki enterese yo, se debonè yo ye, paske y ap eritye latè a. Se latè ki enterese yo, se gwo kanè bank, se gwo kay, se djèt prive, se bèl kay vakans, se bèl aktivite, se lidè lachè. Bon, ou fèt nan levanjil pou w ap pran lari ak pijama toujou, men yo pa t janm anseye w sa. Èske legliz la avèk mwen la? Kote YouTube, mezanmi? Bon, ou fèt nan levanjil pou zòrèy ou gen 5 tou ladan l, yo pa t janm di w anyen. Yo pa di w ke sa se stil lemond. Ou fèt nan levanjil pou zong ou, zong ou se konn zong malfini. Epi ou fèt nan levanjil. Alò se sa, se, oh, alelouya, se fyète ou genyen, se fyète sa ou gen la, m fèt nan levanjil. Epi m stil, lè m lan bal, lè lan maryaj, m fèt nan levanjil. M fèt nan levanjil epi rad sou mwen, epi do m toujou deyò. Legliz, si w ta fèt nan levanjil tout bon, ok, ou ta moun levanjil travèse, men ou ta dwe gen stò pou achte ladan yo wi. Ou ta dwe gen konnen stò sa pa stò m. Ou fèt nan levanjil, epi se mòd moun sa yo ki zanmi w, ou pa janm enfliyanse yo. Se ak moun sa yo ou byen, ou pa janm di yo jan yo ye a pa bon, epi ou fèt nan levanjil la, ou pa ka preche moun. Zanmi vakabon sa w genyen, zanmi k ap bwè tafya sa, zanmi night club sa, zanmi tatouaj sa, ou ka genyen l, men ki enpak ou fè nan vi l? Ou fèt nan levanjil, ki moun ou preche? Ki moun ou evanjelize? Ki modèl ou bay anndan travay ou? Ki sa w montre? Ki diferans ou fè? Ou mètdam menm jan ak payen an? Ki sa w fè? Ou plase ak bòs travay la la a, epi w se sèl levanjil? M pa t ap travay. An depi 3 zan salvation pou se jodi a m ta pran YouTube, m ta pran Facebook nan salvation nan move tan, men jan pou kanpe non! Ou jwenn ase levanjil deja. Si w pa pran, w pa pran. Nou deja gon bann pastè k anreta. Se kounye a vin bay konsiy, men jan pou viv, ret nan lafwa. Nou pa janm wè sa. Nou pa janm montre moun yo kite vòlò, kite plase, sèvi Bondye byen. Nou te sèlman ap pede montre moun yo, yo pral gen kay, yo pral milyonè. E nan fen desanm sa, se pa tout pwofèt sou latè, tout pwofèt sou latè nan fen desanm nan, yo tout te pwofetize 2020, pwosperite, abondans, delivrans, maryaj, bann fo pwofèt. Bondye pa t janm di nou anyen. Nou pa t janm wè sèkèy. Jodi a fò n ta repanti. Gen de vakabon se pou l ta pran mikwo pou l repanti, pou l di pèp la m konn detwi nou, m konn manipile n twòp, m ba nou twòp manti pou m fè nou kontan. Jodi a li lè pou tout lidè konsekan mete rad predikatè nou sou yo, mete rad pwofèt anwo sou nou pou n anonse verite a, pou n denonse mal la, denonse mechan, pa tolere vakabon. Nou ka pa janm reyini ankò, men ann travay. Gon twonpèt ki pral sonnen. Si Bondye vle fè yon bagay pou ou, li ka pase pa yo pou l fè l. Men m pa ka flate yo. Se masonloj yo ye. Masonloj yo ye. Masonloj yo ye. Yo pa konvèti vrèman. Menm lè w ap pale, ap di God bless America. Masonloj yo ye. Te gen youn nan yo k pase. Nèg sa fè 20 an. Nèg la di l fè 20 an nan yon legliz batis. 20 an. Ou gen nèg ki pase 20 an kòm chèf deta nan legliz batis. Ou se yon bon batis. Te ka pran lasèn. Epi nou pa wè se sou rèy nèg sa, gason ak gason pi frekan. Fo kretyen yo ye. Lè yo bezwen vòt, yo se kretyen. Lè yo bezwen vòt, yo vin lakay nou, yo pale de levanjil, yo kwè nan Bondye a, yo kwè nan kreyatè a, men ki kreyatè? Satan. Yo kwè nan gran Jewova, yo kwè nan gran mèt la, yo kwè nan achitèk linivè a, Satan. Yo pa kwè nan Jezi. Ils sont tous des menteurs. E jodi a, Bondye ap jije yo. Legliz soti nan mitan pèp la. Soti nan mitan mechan yo, soti nan mitan politisyen yo, gen asosyasyon ki dwe kraze, gen amitye ki dwe brize, soti nan mitan yo. Sauvez-vous de cette génération perverse. Si w pa rale kò w ladan l, malè pral rive w.